blòk sa sa kounye a. Patwon! Mèsi. Blòk sa sa kounye a. Patwon! Mèsi. Mèsi. Pa koze, pa koze. Se kiyès sa? Dat m pa wè w. Ah, mwen ou te mete m nan misyon, m ap travay. Bon, m panse w pa t ap regle misyon sa ankò. Kiyès moun ou vin avè l la? Wè sa, ban m di w pou vye di w menn, m pati dèyè tout ansanm. Sa w konnen w bezwen, w bezwen. Ah, sa w pito. E sa m pran, sa m pran, lòt la gentan jete l. Men se pa t li m te bezwen. Men sa bon tou, e menm, e menm nan. Antouka, vin avè l la pou mwen. M pral jere manje. Ah, monchè cheri, w pa pran anpil kou la. Ou gen moun k ap viv a tout lontan sa, ou konn ba tou. Y ap bare w ap souke, m pa t di w m t ap jwenn ansanm avè w? Ret la. M pa t di w sa? E pa te ou menm, manman kriminèl. Ou poko wè anyen la, w ap di m kriminèl. Ou ko wè m kriminèl? M poko menm wè si w gen malè w touche m ankò, l ap grav pou ou. Kanpe la. Epi tou ban m di w, m ap pale. Kote lòt akrilik ou a? Pa poze m kesyon. Pa la manzèl ap vin di m. Oh, bonswa bèl timoun. Bonswa jenòm. Oh, kote w kanpe a la, ou konnen se yon zòn ki pa bon anpil. Sa zòn nan gen? Bon men se depi tann dat nan zòn nan m pa janm konn bagay de zòn nan epi w ap vin pale m de Se kote moun ap kidnape nan zòn sa la, ou ret nan zòn nan toujou? Wè men se sa m te ka di w, wè. Oh! Kanpe la. Kanpe la, m pa te di w m t ap pran w. Lage. Ebyen m ap lage w ka ale, menm si m te lage w. Bonswa. Bonswa, Jessica. Bonswa. Tann dat m ba w. Kòman w fè met men sou li? Oh, pitit, m pa te di w m te gon jenòm ki t ap regle yon bagay pou mwen? Le jou ke w ap pase la wè m, veye a sa m ap fè avè w. M ap fè Pwoteje w ap pwoteje w. Pwoteje w ap pwoteje m. Wi, paske w konn zòn nan pa bon. Dat sa m nan zòn nan, m pa janm tande zòn nan retire. Se lè se lè. Ok. Deplase mesye. Mèsi bokou pou, m ap mande w pou prensip ou pa dakò. Pou prensip. Ale tande mesye. Ok, pa gen pwoblèm. Depi tann dat m nan zòn nan, m pa janm konnen gen kidnapin, tande zòn nan pa bon, moun ap pede mouri. Te yo sou moun bò isit la. Kot ledi a gri? Kote misye gentan fè la menm? Yon misyon bay regle pou ou, kounya l ap fè kou rate. Li bon, li bon, li byen. Paske sa te pou cho li. Antouka kòm nou te gon bagay nou t ap jere, ou jere sa pou mwen. E ou mèt ale, n ap pale. Non, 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 pa kaka la non. Misyon kòmanse fèt, ou dwe sipoze jere li. Ki kaka m ap fè? Bon, ou pa menm byen jere misyon, m di w mèt ale, n ap pale, w ap vin. Ale papa, ale, n ap pale, frè m. Oh sista, sa gon move konsa. Ah, e ki ap lè m ap vin la kounya m kwaze yon mesye a di m oh zòn nan pa bon. Èske dat nan zòn nan? Èske ou konn jan mwen gen kidnapin nan zòn nan? Ah, pa okipe moun sa yo tande, yo toujou ta fouye bouch nan afè moun. Manti tande, dat m nan zòn nan la epi m pa janm pa janm konnen bagay kidnapin nan mwen menm. Bon, bon, talè, bon aprè la m tande bagay la ap pale nan zòn nan la yo kidnape yon tifi. Kounya n ap di se pa vre. Kilè? Aprè. Epi tou, m panse se manti, m voye mesye a anlè wi. E vre wi, gen kidnapin nan zòn nan vre. Oh, ebyen Jinya, tèt sa m nan zòn nan m pa t janm konn bagay sa. Mwen m pa konn bagay sa non. Aprè yo kidnape tifi a, m tande moun yo ap pale sa anba. Ebyen, m pral chache kout mwen mesye a, m mande mesye a eskize. Ebyen Jinya, m pa rete non. Ebyen ok, m ale. Fè pridan nan lari a, m ale. Wi. Li pran pòz l ap rele, m pa menm fè l anyen, l ap rele, l ap rele, kot sa m fè la? Bon m pran bat ou. Epi. Talè wi Dani, èske w te tande yo te kidnape yon moun nan lari a? Piga e tripote w ap fè a la non. Kòman e tripotay la? M te tande m pa ka rete pou m di yon bagay konsa san moun yo, sou moun yo konsa. Ebyen ok, antouka m ale, m al nan lari a. Ann ale. Non, ey tande pou m di w yon bagay, ou pa ka al avè l konsa. Si pandan figi l pa mare, w al avè l konsa. Lè l rive kote l prale a, l ap sonje si toutfwa yon lè l ta sove. Foure sachè a nan tèt li pou l wè kote w ap fè avè l. Bon, sa fè m gen de lè m renmen w wi, besti, ou ban m yon bon ide. Foure l, ann ale fè avè l. Li pa fouti wè kote w prale avè l, ale kòmanse tape l. Oh! Ou mere manzè twòp wi min. Kèt men. solisyon pou manzè, men. Manzè ap toujou ap vin kote m, men mwen pa vini. Sa gen pou moun nan kaka ak moun, men. Ka sote la tout fanmi, men. Ti nèg. Yo, vin pale, men. Non, fanmi, men. Mwen poze kesyon. Menm pou yo, se moun pou mache deyò. Ou konnen peyi patwon, peyi a pa bon, patwon. Pa mache. Peyi a pa bon, pa manje, men. A, ou konnen, patwon. Ou konnen bagay yo pa bon, m oblije ret lakay mwen. Peyi a pa bon, ok. Ou manje, ou bwè. Men pou vin dèyè travay, kòman ye la, sa konn pase? Tann mwen, tann mwen. Lakay ou gen diri, li gen lwil, li gen magi. Kan ou fini w ap chache travay, pa vre? Ou konnen, patwon. Bagay yo pa bon pou mwen, patwon. M oblije pa mache, paske chak fwa m mande. Bagay yo pa bon pou ou, men m kite djòb pou ou, w ap mache sou mwen pou m ba w djòb, ou chita lakay w ap di bagay yo pa bon pou mwen. Pa gen tan, patwon, pa gen tan. Chak fwa m mande demwazèl la pou ou, demwazèl la di m o, li pa wè w, li joure m, li voye m anlè, li pa atrap mwen. M oblije pa. Gon jan pou ye menn, gon jan pou ye. Pase m pa ka flate w menn, menm ki tan bòzè, m pa ka flate w pou m ba w djòb menn. Ou koute patwon men. Bagay yo pa bon mwen patwon. Ou pa gon ti kòb pou fè m kado. Talè pou m poze kesyon. Bagay yo m grangou anpil wi patwon. Chak lè w wè m, ou toujou grangou? Ah, ou konnen patwon. Si w ka jere m patwon. Depi w wè m menn, se yon kesyon de kòb, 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 kòb menn. E pou pe lajan m genyen non menn. E redi m redi m fè kòb mwen. Ah patwon, ou pa bezwen nan tout pawòl sa yo patwon. Ou konnen grangou m grangou patwon. Ay kòb sou mwen la non menn. Pa ka imilye m patwon. M ay kòb sou mwen non menn. Pase kote m lakay la. Enben pa gen pwoblèm non patwon. Enben ok.